Retrouver sur la plage le coffre à chocolat rempli des trésors de cet âge et des photos de toi. J'ai vu la joie qui maintenant a ridé ton visage. J'ai vu le même regard d'enfant qui a grandi et pourtant dans tes yeux je vois le monde. Dans tes yeux tout est plus grand. Dans tes yeux je reprends foi qu'un jour tout deviendra comme dans tes yeux. Wè, jodi a la, m sòti nan lari a la, kèlkeswa sa m jwenn m ap pran l. Kèlkeswa ti grenn fanm mwen ki pase a fò m met men sou li. Paske m pa sòti pou jwèt. Fò m pase sou l kanmenm, paske sa nan lespri m fò m fè l. M ap poze m la, kèlkeswa sa k pase a m ap met men sou l. Pa gen jwèt nan sa. Sa l ye, blòdè pa nan radòt. La, n ap fè la. N ap fè la pou n al sou plas. Ah, nou pa konn nèg non, si nou jwenn yon zanmi n bay blag pou n pase strès la, n ap fè. Madmwazèl, vin pale w silvouplè. Mwen m rele a mesye. Non madam, se pa ou menm non. Ou te ka rele m. Ak madmwazèl la ke m. Salut monsieur. Kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Mwen byen gras a Dye. Depi lè n ap desann anlè a, m santi m vrèman frapan paske gade m wè de bèl ti fanm. Oh, sa etone m. Ah si, mwen m santi m se yon pi bèl gason. Mèsi. Men gen youn pami nou ki bèl. Kòman ke w fè bat fò pou on fè kòk ap pase, ou gentan etone, ou gentan renmen, ou gentan sesi, sela, m pa konprann. Pou la premyè fwa yon moun wè yon moun li vle li te ka renmen l. M pa di sa men jodi a l etone m tankou wè de moun ou gentan renmen ke w fè ah antoulèka sa w ap di a la li pa ebranle m sa pa ka fè m mache prefere m ale. Si w di m prefere m ale, prefere m ale paske w rele m bèl poukisa w rele m. Mete m kanpe ap tann ou, nou soti nou de pa vre? Dat ou mete m kanpe ap tann ou lè w chita ap pale yon moun nan lari konsa pa moun konn si se yon djab e se yon moun ou mete m kanpe ap tann ou. Ay bouzen mesye a rele m li vrèman enève men e deplase m pral deplase la pou m ale. Ou trè renmen sa tou pa ka di. Non fon ti konnen m pa ka fè l mal fon ti tan mwen kouzine aprè sa m banm yon 3 segonn m pral vin jwenn ou m ap vin jwenn ou. 5 segonn. Ou prale wi. Talè kouzine talè ok talè. Cheri pou jan ke m toumante la, poukisa ke w jwenn ou aji konsa? Gen de bagay li pa renmen paske li pa vle m ap pale avèk yon moun, menm si pou moun sa ban m pwoblèm, li pa vle m fè zanmi nenpòt zanmi. E poutèt sa l konsa, li pa yon moun ki dwòl, se yon moun ki byen rilaks li. Ou pa bezwen nève kouzin mwen, ok, pou jan l pale a. Lè kouzin nan ap fè chòk avèk ou, m pa vle pou w nan kont avè l, gen pwoblèm avè l, silvouplè, m ap mande w bagay, ou ka ban mwen l silvouplè? Kisa w ap mande m nan menm pou m ba ou a? Kisa l ye? Ou kapab ban m nimewo telefòn ou, pou m kapab kominike avè w? Telefòn mwen? Hey! Li difisil pou m ba w nimewo telefòn mwen. Sa vrèman enposib. Ou wè jan kouzin mwen chè, e menm sou sa mwen bezwen telefòn mwen, li enposib, m p ap ka ba w, prefere m ale, m p ap ka ba w telefòn mwen. M pa ba nimewo telefòn mwen. Si w mande w nimewo telefòn nan, se paske nan kèlkeswa de sitiyasyon ou kapab twouve w, pa gen pwoblèm ou kapab rele m, m kapab ede w nan tout sans. Nan sosyal, fizik, mantal, ekonomik, kèlkeswa fòm nan. Kisa ekonomik? Ouff! Mwen ti bagay sa m tande chè, ti chè sa pa fè m mache. Se jan bagay ki ta, sa pa ebranle m. Bon telefòn mwen pou bagay ekonomik, bagay sa yo. Ah, prefere m ale tande. Paske sa w ap di a, li pa enterese m. M konprann sa pa enterese w. Men inik ban mwen l, konsa ou va wè grandè sa w fè a. Ou di m tande nimewo telefòn tou. Ou pa wont? Ou rankontre yon moun nan premye jou nan lari gentan t ap mande w nimewo telefòn genlè w pa menm jan avè m. En en wouch! M te regrèt sa pou m te mache avè w. Ah kouzin, yon nimewo telefòn pa anyen non. Kòm m wè se yon moun ki janti l ye. M ka ba l nimewo telefòn nan kouzin men se pa anyen dwòl sa ye ok. Kòm m wè w fache, sa pa anyen dwòl, m ka ba l nimewo telefòn nan kouzin. Ou wè jan kouzin mwen fache? Li pa dakò menm kanpe l pa vle m kanpe pale avè w. Kòm w pèsiste epi m wè jantilès ou tou, kòm ou se yon bon ti vrèman, m ap ba w. pèsiste m ladan l. Rele m pou yon ka nesesite. Pa pèsiste pou m voye SMS pou w ap di m sesi sela, jis pou yon ka ijan, ok? Mwen pa gen pwoblèm. M di w klè. Mwen pa yon djètman. M pa yon ti yon moun ki ap pase twonpe moun. Mwen jis mande w nimewo telefòn nan, fè m pataje li. Apwè, w a wè enpòtans ke travay ke w fè. Ok, pa gen pwoblèm. Ban m telefòn nan. Mèt mwen fè sa. Ok, men nimewo. Ok. Ok, mèsi. Ok. Ki non pou m mete pou ou? Nadia. Nadia. Mèsi paske w pran ti tan, ti pasyans pou tande. Ok, mèsi osi. Bye bye. Bye bye. Ret tann mwen pouz, ret tann mwen. M fin pale kounye a, ann ale. M fin pale. Dat m mache avè w mete m chita ap tann ou la. Gen bagay serye pou m regle wi la. Oh mezanmi. Gade kote m pral byen pase ak manzè la men. Bèl bagay wi, manzè bèl anpil, manzè fre menn. Nan sans mwen, m pral ba l plezi. Si l ka pran plezi, m ap ba l plezi. Erezman menm lè kouzin nan ap blo m, vle l pa vle fò m pran fanm nan nan men l kanmenm. E m ap fè manzè renmen m tou. M gen konfyans nan mwen, e m jèn jan, e m konn kijan m ap mache sou yo. Epi, pa gen fake nan sa non. Sa nou ye. Gen pou m bay Midou zen sa, nèg sa m sot jwenn nan la. Ban m al chita. M pral rele Midou pou m bay Midou zen sa. Èske t ap rele m la? Men Louna wi, sa vle di w fè? Men la rele m ankò, kòm la konsa. Alo, Midou. Sa k pase kòkòt ou anfòm? Kòman ma chérie ou anfòm? Mwen la. Non, m te lakay la, m te sòti kounya m vin lakay la pitit. Kote m t ale? Hey, jodi a m sòti ak kouzin mwen, t al fè yon ti flannen, yon ti mache pou m te ka enjoy nou. Hey, pitit lè m ap pase, m jwenn yon ti gason k kanpe. Kisa? Ou pa t ka sòti ansanm avè m pou m te wè nou ti mennaj ou? Sa k pase? Oh bon, ou konnen jan kouzin ou an gen move jan. Si pito m te ka byen chanje mennaj mwen pou m te ka. Ale wè jalouzi l ap fè wi. Konnen li vin fè pès wi. Oh, ou kanpe pa la nèg, pou l pa met telefòn, tetetetete. Ou konnen, ou konn mès li deja, jan li ye. Eh, pitit bagay tèt chaje nèt, tèt chaje nèt pitit. Li kanpe vin fè pès ou menm. Ah, ti nèg la byen enteresan. Nou jije telefòn nou pale. Konnen l pral rele m pou nou ka dyaloge plis. Byen ke m pa t vle ba l telefòn nan, men konn kouzin mwen t ap fè pès. Jan w konnen l pès la wi. L ap fè jalouzi. Oh, ak ki nèg w al pale la a? Oh, li manke joure ti nèg la wi. Li manke joure sou jan l ap pale. Oh, e mwen pou ta rele, tetete, ou konn mès li. Ou konn nèg li pa la, e sa fè l ap fè enterese sa. Nèg li a pa la. Si nèg li a te la, kè l t ap kontan. Depi nèg li pa la, pitit la ap manje moun wi. Ebyen, bezwen mennaj. Lè w ap soti, ann soti ansanm, tcheke yon tou. Waw, bèl ti fi, ok, sa yo. Pa okipe l, e jalouzi l ap fè. Ou konnen l gen move jan, men lè konsa w ap soti, ann soti. Lè yo just konn mayo. Wi, ok, n ap ale. Dakò ma chérie, m ap tann ou. Ok kokot pa gen pwoblèm cheri se zen sa m t ap rele w pou m te ba ou a an ou pa t vle sòti ou te renmen chita lakay ou pa p sòti mwen m te sòti ak kouzin mwen dja ok kokot cheri ok n ap rankontre ankò pou nou pale tande pa byen cheri pa gen pwoblèm n ap ret an kontak. Je vois le.